Byenvini sou chanèl YouTube mwen an jodi an, se Nidelove ki antre lakay nou pou yon lòt videyo. Mwen kontan, mwen excited, kòm nou toujou konnen, mwen la pou m pote anpil enfòmasyon pou nou. Jodi an mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou ki ap vrèman enteresan, ke mwen panse n ap renmen, ok. Jodi an nou pral pake yon order mwen genyen sou eBay, nou konnen ke mwen vann sou eBay tou. Mwen genyen yon order epi jodi an mwen te deside nan order m genyen yo, mwen ap moutre nou kòman mwen pake youn e kisa m fè, kisa m gen bezwen pou m pake order a, ok. Mwen flip shoes, kòman w ka di sa an kreyòl? Mwen achte bagay pye fi epi mwen revann yo sou eBay. Lè w ale nan store ou chèche kote yo di ki gen sell oubyen yo di w final sell, epi la w ap jwenn yon pakèt bagay ki t ap vann pou yon pakèt pri, epi yo desann yo pou ba pri. Hey guys, sa se youn nan fason ke nou ka fè kòb, mwen vle pataje ansanm avè nou. Mwen vann konsa sou eBay, sa se youn nan fason yo, kote w ale nan store epi y ap vann bagay ki te byen chè pou yon ti kal pri. Jan nou wè sa, 27 ki vin 9 dola, sa te 23 dola ki vin 6 dola. Konsa ou gen dwa pa menm poste l pou tout pri l te ye an, men ou ka fè benefis ou kanmenm sou li. Nou gen sa ki te 47 ki 16 dola. W ale nan store yo epi w ale nan pati kote w jwenn y ap fè sale, w ap jwenn yon pakèt bagay ki tou nèf, ki vini pou yon ti ba pri. Epi ou menm ou chèche wè konbyen y ap vann yo sou eBay epi w poste yo pou pri pa w kote w ap fè benefis pa w. Mwen swete. Sa m pote pou nou jodi an, se yon bòt mwen t achte, ok. Men m toujou chèche sa k gen non, ann di Michael Kors, Calvin Klein, toujou chèche sa k gen non yo. Paske yo toujou yo menm yo vann plis kòb, epi lè w pral poste yo ka poste yo pou plis kòb. So, jan n ap gade sa, sa se youn mwen te achte, ok. Nòmalman, li ta sipoze ap vann 200 dola. So, 199 dola, m pa konnen si nou wè l byen, m swete ke nou wè l byen. Men yo te mete li nan sale, li te vin nan sale ap vann sèlman pou 29 dola, ok. Nou ka wè l la. 29 dola, mwen espere ke nou wè li byen. Si nou pa wè l byen, m a mete l nan ekran pou nou konbyen kòb mwen t achte l. So, kounye a, ann gade pou nou wè. Ooh, m te tèlman renmen l timoun, men mwen menm m pa t vle vann li, ok. Sa se manman m ki di, oh, li bèl vre. Ok, sa se yon Michael Kors orijinal ki fèt an leather, ok, ki fèt an kwi, bon bagay. Li ta sipoze ap vann 200 dola, men yo te vin ap vann li nan sale, tou nèf, e pa bagay moun mete, se nan Macy's, ok. Nan Macy's mwen t achte l. Epi kounye a, mwen te wè li vrèman bèl, mwen te tcheke sou Amazon, mwen te tcheke eBay pou m te wè si gon moun ki t ap vann yo, pou m te ka wè konbyen pri moun nan ap vann li. So, mwen te wè moun ki te vann li deja, li te poste l apeprè, ann di yon 120, 125 dola. Men mwen m te di m ap poste pa m nan pou 100 dola, konsa w ap vann li pi rapid. Nan sans sa, ou vin gen konpetisyon nan, ou ka vann pou pi rapid. So, mwen te mete l pou 100 dola, mwen arive vann li epi m te mete free shipping. Yeah, vrèman bèl. M pa t menm vle vann li. Paske pou tèt pa m sèlman m te renmen. Sèlman m te renmen. Kounye a, kisa w fè? Lè w ale kounye a sou telefòn ou, y ap voye email pou ou, eBay ap di w ke ou gen yon order, moun nan peye, kounye a ou menm pou prepare order an. Mwen prale nan computer mwen pou montre nou email lan, jan yo voye li, yo di nou ke nou gen yon order, epi konsa, sèl sa w gen pou fè se prepare order a. Men m pral montre w kounye a kisa w ap gen bezwen pou prepare order a, ok? Sa se bwat lan, m te mete li tou vini nan bwat, ok? Sa se yon bwat w ap gen bezwen, bwat sa ap ka antre nan bwat lan. So, size lan, m achte l Walmart sèlman pou 80 santim, ok? Sa se size la, size la enpòtan paske lè w pral kreye shipping label an sou eBay, li enpòtan pou konnen size bwat la, ok? Sa se yon scale, mwen gen yon scale ki vrèman fasil, m p ap di ou p ap peye twòp pou li pou achte l. Scale mwen achte a se yon kitchen scale table, sa vle di li vrèman fasil pou ka peze sa w ap peze an, ou pa oblije achte yon gwo, ann di, ou pa oblije achte yon gwo scale ki koute yon pakèt kòb, ou annik al Walmart w achte ti scale sa yo, paske fò w mete konbyen sa w ap achte, I mean, sa w ap voye an ale a, fò w mete konbyen l peze. Mwen gen scale sa pou m peze li, lè m fin mete l nan bwat lan. Epi mwen gen shipping label sa yo. ki se papye a mwen t achte sou Amazon. Ou ka achte 200 nan sa yo. Ann di papye a vini an 100, men w achte 100 ki vin egal a 200, paske chak papye yo genyen, ann di, 2 ladan. So, sa vin koz ke ou genyen an tou 200 papye lebo ou ka print. Mwen gen yon printer tou. Lè w al fè lebo an, fò w print li. Si w pa gen printer lakay ou, ou ka toujou chèche yon kote ou peye yon 10 santim pou yo print lebo a pou ou nan email ou, fin kreye l epi ou email tèt ou li, epi apre sa w al yon kote ou peye pou yo voye l pou ou. Kounya, ann ale, ann al prepare order an pou nou wè kòman m pral fè l. Mwen prale nan computer mwen, m ap montre nou kòman mwen kreye shipping label an, paske se ou gen pou fè tout sa yo. Mwen ap montre nou kòman mwen kreye shipping label an, epi apre sa, pou m ka montre nou kòman pou ship li, pou voye l ale. Ok guys, so ann al nan computer mwen kounya. Kòman ye, ok, lè w gen yon order, eBay ap di ou sell confirmed, ok, sa se sa mwen te poste an sou eBay lan, yo di m li vann, epi moun nan peye m. So, sof sa mwen gen pou m fè kounya, se prepare shipping label an pou m voye l ale. Si w deja gen yon printer lakay ou, mwen jan m te di w lan, se deja byen, w ap jis gen pou print li lakay ou. Men si w pa gen yon printer lakay ou, ka jis ale nan yon store, m ka di kote yo print papye, epi konsa w ap ka fè yo print papye an pou ou, ou w ap fin, lè w fin prepare shipping label an, ou email tèt ou li, epi apre sa kounya w ap ka fè yo print li. Kòm mwen deja gen printer lakay mwen, mwen jis ap di print shipping label, ok, kounya m pral prepare li, m ap montre w kòman pou prepare li, jan w gen scale lan, se pou di, gen printer, pa gen pwoblèm, so yo ka jis ale nan post office lan, ou scan li, epi apre sa post office lan ka fè l pou ou. So, pa gen sa, li pi fasil pou fè l konsa ke w ale nan yon store, ke ou jis ka prepare kòd lan epi post office lan ap prepare l pou ou, ok. Kounya, ann prepare, mwen pral prepare bwat mwen pou m di, m ap customize bwat lan pou m di konbyen bwat lan ye. Asireman, m panse l ka peze yon 3 liv, men m p ap ka annik imajine pou m di l peze 3 liv, ok. Dimansyon bwat lan, jan m te montre nou an, nou pral mete dimansyon an la. Sa se dimansyon an, ok. I mean, men dimansyon an, 15, 12 pa 10, ok? 15, 12, 10. So la, eBay ap di m konbyen kòb l ap koute pou m voye l. Customize packaging, ship on Friday. What's today? Oh, today it's Wednesday. So, m ka gentan voye l Saturday. So, tomorrow, probably demen si Dye vle ki ap Thanksgiving, so ofis lan ka ap fèmen. E sa k fè yo di m pa gen. M pa ka pran anvlòp. Sa se sa buyer a selected. So, 18 dola. That's a lot. I was hoping $10, okay? But, si w desann li pou di konbyen liv lan ye, liv lan 2. So, UPS, USPS. FedEx, 16. Ou ka voye pa FedEx, USPS, I mean UPS oubyen USPS. So, m pito USPS, ok? So, si m achte sa, guys, l ap koute m 18 dola. M ap chèche pou m wè, you see, $18. That's it. I don't wanna buy it. But fò m al peze l, ok, pou m konnen konbyen li ye dabò. Epi apre sa, m ap kapab vin fini sa m kòmanse an, ok? Ban m al peze li, epi m kwè m pa bezwen montre nou kòman yo peze yon bwat, ok? So, m pral peze li, epi m ap vin di nou konbyen li ye, epi konsa. Ok guys, lè m fin peze bwat lan, li peze 3.3 pwen liv. Ann di 3 liv. M vle jis mete l 4. M pa kwè sa ap monte pri an anyen, ok? So, mete 4 liv. Paske li pi bon ke ou mete plis, ke ou mete l pi piti. Paske sa ka vin koz yon pwoblèm, yo ka charge ou plis. Men fò w make sure ou konnen konbyen l peze pou pa jis ap guess, ok? Pou pa jis ap panse li peze tèl bagay. Ok, kounye a lè w fin fè sa, kounye a ou jis gen pou achte 15, 12, was it 15? M kwè sa chanje oubyen e te sa l te ye. Ok, e sa l te ye, guys. So, 15 inches, 12 inches, 10 inches. Ok? So, e la ou antre ki gwosè bwat w ap voye l lan ye. Konsa tou, ou ka jis itilize bwat USPS, ok? Bwat USPS yo, yo gratis. Ou ka jis ale nan ofis lan, ou mande pou jwenn li. Men sa pral depann de kisa w ap ship, ok? Paske pafwa lè w itilize bwat yo, li vin koute w plis kòb. Ship, achte shipping label an kounya, ou jis purchase. eBay kounya ap touche nan kòb ou genyen sou PayPal ou, ok? Pa mwa y ap voye di w men konbyen w dwe, epi konsa w ap ka peye yo pou shipping label sa, ok? Ok guys, kounya mwen fin prepare bwat lan, mwen t ap mete label an sou li, men mwen gen yon ti pwoblèm ansanm avèk printer mwen, mwen pa pèdi tan mwen ap chèche fikse li pou m ka fini ansanm avèk videyo an, but nòmalman li t ap print nan papye sa konsa, ok? Sa se papye mwen di nou mwen achte sou Amazon nan. Epi mwen ap jis retire l konsa, epi bwat lan, ou jis pran l, epi ou kole l sou li. Epi ou jis pran li, ou ale sou nan UPS, lè w rive UPS, y ap scan li pou ou, epi UPS yo jis voye l ale, epi konsa, moun nan gen pou li resevwa order li an, ok? So, label sa pa bon. Si m pa ka print li, m ap oblije al nan ofis tou, si printer m nan pa deranje. Men l konn fè m sa deja, li arive print li aprè. Kounya, ann wè expenses, sa vle di sa nou depanse yo kounya, konbyen kòb sa vin soti, e mwen menm a konbyen benefis mwen vin rete kounya, right? Paske si w fè l, fò w konnen at least ou gen yon avantaj kanmenm, pa vre? So, kounya, ann di m t achte, nou prale nan kalkilatris. Ok. Mwen t achte bwat lan pou 29 dola 96, ok. Ann pran 100 dola mwens 29.96. Mwen vin rete a 70 dola. Kounye a, mwen achte yon label pou 16 dola 96. Ann mete l 17 dola paske m pa fin sonje konbyen li ye. Ann di 17 dola. Ok. 100 mwens 29.96 mwens 17 dola, mwens, pa bliye eBay, li gen pou l pran 10 pousan pa l lan, paske se konsa li menm li fè kòb pa l, kwè m si w vle, l ap chèche mete sa w vle vann nan devan moun, paske li menm li gen avantaj pa l, li vle fè kòb pa l, so pa bliye, li gen yon 10 pousan li menm li gen pou l pran nan nenpòt sa w vann nan. So, ann di 10 pousan pa l lan se 10 dola, ok. So, mwen vin rete ansanm avèk 43 dola pou tèt pa m. Ann di 40 dola paske fò m print papye, pa vre, m gen tout lòt bwat m achte 80 santim. Sa vle di ann di m depanse 3 dola pou tout lòt ti depans sa yo. So, sa vin fè mwen menm mwen rete avèk 43 dola benefis. Right? Sa vle di se sa kon biznis, ok? Ou chèche wè kòman ou ka fè avantaj pa w, kòman ou kapab gen benefis pa w, ou pa ka annik di ou fè l, ou pa gen pyès benefis. Men li bon tou lè w ap fè eksperyans lan, lè w ap aprann, depi w ka antre kòb ou menm ou te mete deyò an, so konsa ou toujou vin soti ansanm avèk yon leson ou aprann e si w soti a benefis tou, ki yon bon bagay. So mwen swete videyo sa te ede nou, nou aprann yon bagay. So, n a wè nan yon lòt videyo, ok guys? I love you all. Bye bye.